Lè gen eleksyon nan yon peyi, pèp la fokis anpil sou moun ki pral prezidan yo. Se vrèman enpòtan. Moun ki prezidan yon peyi gen anpil responsablite, li gen anpil pwojè ke l ta dwe sipoze gen pou yon peyi, e nou vrèman pote enterè a ki tip de moun, ki kalite de moun, lidèchip li, paske moun sa a, li pral jwe yon wòl enpòtan, se premye homme de la nation en ce qui concerne desizyon ki pou pran pou avni peyi a. Men nou konnen ke wòl depite a tou, li vrèman enpòtan, espesyalman pou ou menm nan kominote w, nan rejyon pa w la, pou ke tout sa ki pral fèt nan peyi a, pou li kapab vrèman fokis sou pwoblèm ke w genyen avèk enterè ke zòn pa w la genyen. Nou konnen kisa yon komin ye. E komin ou, se kote w ap viv la, gen yon vil, epi nan vil sa a, li gen yon seri de lòt ti vilaj alantou li, epi yo pral chwazi yon depite pou tout zòn sa a. Depite a se pou komin nan. Se pou vil sa avèk tout vilaj ki alantou l yo. Lè w nan kominote sa, ou gen pou chwazi depite pou zòn ou. Ebyen, nou pral montre w ke si w chwazi yon move moun pou vin depite bò lakay ou, li pa an avantaj zòn ou. Ou ka pèdi anpil benefis. Enterè w p ap defann, pwojè ki ta dwe fèt nan zòn ou p ap fèt. Se sa k fè nou pral pale w de wòl depite. E sa k fè m ap di w sa, se pou w pa al chwazi nenpòt moun ki pou depite w. E nou pral ede w tou konprann ki jan de moun ki dwe vin depite nan zòn bò lakay ou parapò a sa ke ou menm ou gen bezwen. Premye wòl depite yo se fè lwa. A, ou ka just wè, a, fè lwa, se yon bagay ki senp konsa. Non, li vrèman enpòtan. Tout sa k ap fèt nan yon peyi, fòk lwa fèt pou li. Menm yon pwojè pou zòn ou, fòk gen lwa ki pou fèt an se ki konsène ki jan l pral fèt, konbyen kòb ki pou depanse pou li, fòk yo fè yon lejislasyon sou li pou ke pwojè sa ka vin ateri bò kote w. E se moun ki nan chanm depite yo ki nan fonksyon sa. Ebyen, yo la pou fè lwa, yo pral kreye lwa ki pou pèmèt devlòpman fèt nan peyi a, ki pou pèmèt ke lwa sa yo tou ede moun ki nan zòn yo. Ebyen, nou pral eksplike w sa yo trè byen e ou pral konprann enpòtans tout bagay sa yo. E nou pale w de fè lwa. Ok. Lè yon sosyete gen pwoblèm, anpil fwa, depite yo bezwen pwopoze nouvo lwa. Paske lwa ki te la avan yo te gen dwa pa an avantaj zòn nan, nan epòk sa ke w ap viv la. So, se pou yo pwomilge de nouvèl lwa, si nou vle di l an fransè, oubyen modifye lwa sa yo ki te avan, oubyen chanje yo konplètman. Donk, nou bezwen, la, m vle fè nou konprann, moun ki depite w, li pi bon pou ou si se yon moun ki etidye lalwa. Sa e premye bagay. Dezyèmman, li dwe se yon moun ki moral. Se yon moun ki moral, se yon moun ke w fè konfyans, se yon moun ou konn background li, epi se yon moun ki renmen zòn ou. Paske lwa yo, yo enpòtan. Jan yo pral pwomilge lwa yo pou yo an avantaj kominote ke w ap viv la, zòn ke w ap viv la, lokalite ke w ap viv la, vil ke w ap viv la, vilaj ke w ap viv la, anviwònman ke w ap viv la. Pou ou menm ou kapab jwenn enterè w defann, pou ou menm ou kapab jwenn pwojè fèt nan zòn ou. Donk, ou bezwen yon depite ki entèlijan, yon moun ki ka li byen, ki konprann byen, e ki konn zòn ou. E moun sa, li an plis avantaj ou si l konn lalwa, si l genyen de degre menm nan dwa. E si se te yon avoka menm, li t ap pi bon ankò. Donk, se sa k fè nou di w, wòl, premye wòl yo nan chanm nan se al fè lwa, pwomilge lwa. pou pwojè ki dwe fèt nan zòn yo, pwomilge lwa ki pou fasilite sa w gen bezwen. M ap ba w egzanp, fòk nou desann atè a. Pa egzanp, ou gen dwa al nan yon zòn, epi zòn sa a genyen timoun ki pou al lekòl, ok? Men timoun nan, se paran ki pou peye, pa egzanp, 100 pou 100 kòb pou l al lekòl. Donk, nan peyi a, li pa nan favè w. Kounye a la, ou bezwen yon depite ki pou ale, ki pou al fè lwa pou ke timoun nan zòn sa yo, yo gen dwa di depi se timoun, li pa oblije lavil. M ap ba w yon egzanp konsa. Ok, timoun nan vilaj yo, nou ka di an bon kreyòl, nan zòn andeyò yo, y ap fè lekòl gratis pou yo. Donk, se pa konsa prezidan an prale l fè l la. Fòk gon lwa ki pou vote. Fòk gon lwa ki pou fèt. Anpil fwa se depite yo pou fè lwa sa a. Sa se premye bagay ki enpòtan. Donk, imajine w gen lòt pwoblèm. Pwoblèm wout, pwoblèm agrikilti. Ou konprann? Gen lòt pwoblèm, èske ou gon depite ki ka al defann enterè w kote ke si w bezwen angrè, gouvènman an ka sponsorize l a 50 pousan pou ou, oubyen gratis tou, sa depan de pwogram nan. Si w bezwen pye bwa pou rebwaze zòn ou, èske gouvènman an, èske depite a ka fè yon pwojè kote ke yo voye 1000, 10 000 pye bwa nan zòn ou pou rebwaze? Se tout bagay sa yo. Mwen just pale konsa pou moun ki nan zòn vilaj yo e moun ki nan vil yo. Elèv yo, ki sa ki gen an avantaj pou yo? Èske zòn ou an gen inivèsite? E pa tout moun ki ka al Pòtoprens, pa egzanp. E pou inivèsite yo, kòman gouvènman an fè pou ke ou kapab jwenn bon jan edikasyon? Donk, gen tout bagay sa yo, gen tout refòm sa yo, se depite yo ki la pou fè yo. Pwojè yo tou, se depite yo la ki la pou fè lejislasyon, sètadi fè lwa yo tounen e pase, epi pou yo tounen lejislasyon ki pral mete an pratik. Ok, sa e premye bagay. Nou pa vle rete twòp paske gen anpil bagay pou nou ta di, anpil koze pou nou montre w kòman depite sa a ke w pral chwazi a, si w mal chwazi, li p ap ka fè lwa oubyen apiye lwa ki an favè zòn ke w ye a. Lòt wòl ke yo jwe e ki rive fèt nan palman yo avan lwa vote se deba. Wè, fòk ou gen yon moun ki konn pale. Sa vle di lòske lwa a pa twò nan enterè w, nan zòn ou, fòk ou gen yon moun ki konn pale, ki ka fè deba, ki ka konvenk. E youn nan moun ki bon nan fè bagay sa yo, moun ki etidye dwa, moun ki avoka. Yo bon nan sa yo rele apolojetik. Gen lòt moun, moun ki teyolojyen, moun ki etidye teyoloji, gen lòt branch ankò, moun ki etidye nan domèn, nou kapab di speech, moun sa yo, yo kapab defann, yo kapab fè deba pou ke ou menm ou jwenn avantaj. Fòk depite a ka fè deba. Fòk li pa bèkèkè. Fòk se yon moun ki konn pale. Depite a, depite yo, yo reyini e yo fè deba sou nouvo lwa ke yo pwopoze nan chanm nan. Ok? Menm lòske se pa depite pa w la k pwopoze lwa, men fòk lòske l pral aplike nan tout peyi a, fò w wè èske moun nan zòn kote w ye a jwenn. Donk depite a li menm, si li pa yon moun, se yon moun malonèt, li gen dwa ap tann yo ba l yon ti kòb sèlman, oubyen piske lòt moun sa yo se zanmi yo, li pa menm ka li byen, li pa menm ka fè okenn deba, li pa chache enterè kote w ye a, donk ou gen dwa rete konsa ou pa jwenn anyen. Moun sa yo, lè, akoz de deba yo fè yo, ki konn, yo konn chanje bagay la, yo konn retravay, yo konn fè moun ki pwopoze lwa sa yo, depite ki pwopoze lwa sa yo nan deba, retravay sou lwa yo pou satisfè, pou kab satisfè zòn pa yo. Donk sa vle di fò w fè deba, fòk ou defann enterè kote w ye a, fòk ou pale avan ke yo vote sou lwa. Twazyèm aspè nan wòl depite a, se ke yo pral vote sou lwa. Yo pral vote sou li. Donk, nou pa bezwen ba w twòp bagay sou sa, nou tout konnen lè yo reyini, e sa pral gen yon pousantaj de moun ki pou vote lwa pou yo pase li, pou pase lwa sa avan ke yo menm yo mete l an aplikasyon. Tout chanm depite a kapab rejte l. But se ou pou konn kòman pou defann enterè w. Lè w wè ou gen yon depite konsa ki ale, li ap fè deba pou ou, l ap travay pou ou, Menm lòske yo ta jete lwa, men ou te wè moun sa t ap travay. Men anpil fwa, moun sa li dwe gen anpil konviksyon, anpil mwayen pou li defann kòz, anpil dyalektik, fòk li konn pale, fòk li genyen kapasite entèlektyèl, fòk li konn lalwa, fòk li se yon moun ki moral. Donk, ou pa ka chwazi nenpòt moun, nenpòt moun pou vin depite nan zòn ou. Si w fè sa, si w al fè l paske moun nan se zanmi w, si w al fè sa paske moun nan ba w ti kòb, si w al fè sa paske moun nan se yon bèl gason, yon bèl fi, ou konprann, li pa sifi. Li pa sifi. Donk, moun sa yo, yo pral fè lwa, yo pral fè deba e yo pral vote lwa. Fòk ou make sure yo defann enterè pa w. Yon depite, dezyèm, gen 3 bagay. Nou sot pale w dabò de wòl yo pou fè lwa, men yo la tou pou reprezante w. Sa se dezyèm bagay yo la pou yo fè. Yo la pou yo reprezante w ou menm, komin ou, vil ou, avèk vilaj ki nan komin ou. Donk, pa egzanp, ou gen dwa gen Okay ki se yon komin, ou genyen Pò Sali ki se yon komin, e chak komin sa yo, yo genyen de zòn avwazinant. Ou gen dwa nan zòn avwazinant lan. Ou gen dwa Tòbèk, ou gen dwa Kavayon. Donk, depi w nan komin Okay la, donk depite a, pa egzanp, lè yo vote yon depite, yo konnen depite kay Îlavach. Donk, menm depite ki pou Okay la, li pou Îlavach. Donk, so, moun w ap vote kòm depite w la, li dwe reprezante komin ki voye l la. Li pa al fè lòt bagay. L al travay pou komin sa l soti a. Donk, li la pou l defann enterè komin kote l soti a. Depite a responsab, tande byen wi, tande byen, pou l defann enterè komin ou. Èske w konn enterè w pou zòn ou? Kisa w vle? Kisa k nan enterè zòn kote w ye a menm? Chak zòn pa gen menm enterè. Chak zòn pa gen menm pwoblèm. Èske depite pa w la konn enterè, konn pwoblèm ou? Sa vrèman enpòtan. E èske li kapab defann enterè sa yo? Li la pou li travay di pou yo tande rekèt pa w la nan zòn kote w soti a. E pou yo pase lwa ak pwojè ki pou nan enterè ou menm e ki pou rezoud pwoblèm nan zòn. Pa egzanp, si y ap fè bidjè anyèl, yo pral fè anpil lwa pou dekese lajan. Tandiske zòn ou gen pwoblèm dlo. Alò nan bidjè anyèl la, depite w la pa ka defann menm pou fè yon pwi atezyen nan zòn ou. E pa sa k pi enpòtan non. Fò ale avèk pi gwo pwojè pou yo mete sitèn dlo nan zòn ou. Valè kote zòn Ayiti k pa gen sitèn dlo pou bay zòn yo dlo? Èske w gen yon depite k ka defann sa? Yon pwojè konsa? Pa gen kouran nan zòn ou, pa gen poto elektrik ki pase. Prezidan an pa pral annik konsa vin fè l non. Se depite a k pou al defann pou l wè nan pwojè prezidan an mete a. Èske m jwenn ladan l? Èske li nan enterè zòn kote m soti a? Èske gen pwojè kouran nan zòn kote m ye a? Lè lajan ap dekese, konbyen kòb k ap dekese pou met kouran nan zòn mwen, pou mete dlo nan zòn mwen, pou fè wout? Jan zòn yo gen pwoblèm wout. Imajine konbyen wout ou gen nan peyi w. Men, avan tou, imajine konbyen depite k pase nan zòn nan. Yo fè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an nan yon chanm, epi menm yon bout wout, yo pa janm fè nan zòn ou, tandiske ou bezwen wout pou timoun ou al lekòl, ou bezwen wout pou ke w al vann sa w genyen, ou bezwen wout pou tout bagay. M rete nan basic, m rete nan sa ki a baz yo, paske nou konn ki pwoblèm ki genyen nan peyi yo. Donk, yon depite la pou fè wout. Gen de vil, gen zòn ki pa janm asfalte. Yon depite pa wè sa, lè l ale nan chanm nan pou l ke li di tèl ri, ou plizyè ri sa yo, twòp pousyè ladan yo, fòk ke, il faut que gouvènman nan bidjè anyèl sa, wout sa yo dwe fèt. Se pou sa depite a la wi. Donk, nou pa prale twò, m pa p rete twòp paske nou kapab fè tounen fè deba sou bagay sa yo e envite moun pou fè deba sou yo, e ou menm tou w ap kapab poze kesyon. Non sèlman depite a, lè l reprezante w, ok, li la pou defann enterè komin pa w la, li la tou pou l angaje nan komin yo. Nou konn tande moun k ap plenyen depite ki monte Pòtoprens, yo gen kay yo Pòtoprens, y ap viv Pòtoprens, epi yo pa janm, yo pa wè yo souvan nan komin yo. M ap di w, depite ke w vote a, fò w make sure, fò w asire w ke li pran responsablite pou l retounen. Fòk li ka pwomèt sa, e fòk ou kwè ke moun sa, lè li pwomèt sa, l ap fè l. Se pou l ka retounen souvan, chak semèn, chak 2 semèn. Yon mwa se twòp. Ou konprann? Fòk li vini souvan nan zòn nan pou l di kisa k te fèt diran semèn nan. Ou pa ka al chita, ou p ap regle anyen Pòtoprens. Se pou l retounen nan komin ke w viv la, pou l vin rann kont, pou l di w kisa ou te al de, kisa l te al defann pou ou pandan semèn nan. Pou di w fè yon semèn ap travay, epi ou pa fè anyen serye, ou pa, kisa w te al regle nan chanm nan pou zòn ou? Ou pa al regle lòt bagay ke zòn ou, kominote w, kisa ou te al regle? Fòk li retounen pou l vin pale avèk nou, fòk li òganize de reyinyon, fòk li òganize de fowòm pou li pale. Menm si li pa òganize reyinyon, fowòm, men fòk li fè yon live deba sou televizyon, itilize medya pou l pale ak kominote kote l soti a, chak semèn, chak 2 semèn. Bon, yon mwa se twòp, men yon mwa akseptab. Sa depan tan l vini an pou li kominike avèk nou, pou l di, pou l pale, pou l di. Men sa k te pase. Epi fòk li fè fowòm tou pou l pran doleyans nou, pou l pran konsèn nou. Sa nou gen bezwen, kisa k ap twouble n nan moman an, nan epòk la. Se pa sèlman bagay ki te la avan, avan l depite, men pandan ke li depite a, gen bagay k ap pase, gen de pwoblèm k ap vini. Zòn ou gen dwa pa gen pòs polis, oudimwens pòs polis la, pa gen polisye ladan l, manke sekirite nan zòn nan. Depite a, li la pou l al prezante tout bagay sa yo. Fò w fè l konnen pwoblèm zòn ou e fòk li gen abilite, kapasite pou l ale nan enstans konsène yo, devan enstans konsène yo, pou l defann yo, e pou l defann yo nan chanm nan e devan Leta. Donk, non sèlman ke depite a, lè l reprezante w, li la pou l enterè defann komin ou, se pou l angaje pou l vin pale avè w. La kominikasyon. Fòk li rete an konstant kominikasyon avèk komin li pou l enfòme yo de sa k ap pase e pou l pran revandikasyon yo, doleyans yo pou al pote ba gouvènman santral la. Se trè enpòtan. M te di nou ke depite a la pou l fè lwa, wè, li ka chanje lwa, li ka menm rejte de lwa. Si l wè l pa an avantaj komin li, li la tou pou reprezante komin li. E reprezantasyon ekstrèmman enpòtan. Li la pou l defann enterè komin kote l soti yo, vilaj yo, vil kote l soti yo. E l dwe angaje avèk nou kote l ap kominike avèk nou, l ap fè reyinyon avèk moun nan zòn yo, l ap fè fowòm pou l pran doleyans, pou l pran enfòmasyon, e pou l al kontinye. E kòmsi li vin bay epi l rechaje. Chak semèn, chak 2 semèn lè l vini, fòk ou pote yon bagay pou zòn nan. Fòk ou pran tou pou al pote lòt bò a. Kote w soti a pou di men sa pèp mwen bezwen. Donk, twazyèm responsabilite, non sèlman yo la pou yo fè lwa, pou yo reprezante w, yo la tou pou sipèvizè. Kòm sipèvizè, yo la pou sipèvize. Kisa sa vle di sipèvize? Yo la pou voye je, yo la pou siveye reyalizasyon pwojè yo. Yo la pou siveye ke enterè w ap byen defann. Yo la pou, nou kapab di, implementation. Nou kapab di ke, ok, Pa egzanp, si gen yon pwojè lwa ki te fèt pou zòn nan, pou timoun ale lekòl, tout timoun ale lekòl, fòk li al siveye pou l wè èske tout timoun yo ale lekòl gratis vre, ke yo jwenn liv, pa egzanp. Si e te kaye ki te dwe bay, èske timoun sa yo jwenn liv yo, èske yo jwenn kaye yo, èske y al lekòl vre, èske yo jwenn inifòm, èd pou gen inifòm, èske yo jwenn èd soulye. Pa egzanp, si se te pwojè sa a, wi. Èske lekòl la ki te koule a, èske li reparasyon an, jan gouvènman te di a l t ap fè l, èske reparasyon an fèt nan lekòl la? Èske pwoblèm pwofesè a rezoud? Èske pwofesè yo ki nan zòn nan pa t ka touche, èske yo jwenn ti kòb la? Se pa pwofesè yo pou ap kriye. Non, nou gen depite nan zòn nan ki pou defann enterè pwofesè e madmwazèl yo k ap travay nan lekòl leta yo. Se kot depite n pou n ale lè l monte pou l al pale nan zòrèy moun konsène yo. Epi, depite yo dwe toujou ap veye apre lejislasyon yo fin pase pou yo asire yo lwa ki an favè zòn yo ye a ap aplike. Gen pwojè ki te di pou fè wout, èske pwojè sa a ap aplike? Si yo di, pa egzanp, nou nan mwad out, yo di pwojè a ta sipoze kòmanse depi mwad jiyè, epi mwad out rive, pwojè pa kòmanse. Donk, si depite ap fè travay li, se wòl li pou l al devan enstans konsène, e pafwa li dwe ale menm dirèkteman a konpayi ki te la pou egzekite pwojè a oubyen ajans gouvènman ki te la pou egzekite pwojè a, pou l al mande yo kisa fè yo poko kòmanse. E si l di se pwoblèm kòb, fò l ale pi wo pou l wè èske kòb la pa debloke vre. Wè. Fòk li ale, fòk li ap siveye, fòk li voye je, fòk li founi je gade èske pèp li a ap jwenn satisfaksyon. Sa se wòl li. E non sèlman li la pou l wè si reyalizasyon pwojè yo a ap avanse, li dwe make sure, li dwe asire l ke moun sa yo ki responsab pou fè pwojè yo, moun sa yo ki responsab pou ke lwa ki vote an favè zòn yo ap aplike nan zòn nan, an favè zòn nan, ke moun sa yo rann kont. Ok? Moun sa yo dwe pran responsabilite yo nan sa yo dwe fè a. Moun sa yo dwe pran responsabilite yo. Moun nan gouvènman sa yo dwe rann kont nan sans ke lòske yo pa vle fè sa yo vle fè a, ou dimwens menm lòske yo te fin fè sa yo dwe fè a, fòk yo vin rann kont, fòk yo bay avèk transparans pou yo montre kote chak goud pase nan pwojè a. Pwojè a byen reyalize, men fòk yo bay kont, fòk yo rann kont, fòk gen transparans. Chak grenn dola ki pase nan pwojè a, depite a la pou l fè moun nan bay tout pwojè a kont. Paske lajan e pa lajan moun nan li ye. Se pa lajan pèsonn, se lajan pèp la, se lajan zòn nan. Se lajan pou zòn nan. Se pa awogans. Fòk li rann kont a popilasyon e moun ki pou asire l ke li rann kont a popilasyon, paske enfòmasyon sa yo, li pral bay yo a kominote zòn li soti a. Fòk li pran l. Depite a pral di moun sa oubyen ajans sa oubyen konpayi sa ke l bezwen enfòmasyon pou l al di pèp li ke men sa ki fèt avèk kòb la. Men pwojè a. Si gon pwoblèm tou, kisa k ap fèt e si gon ralantisman, men pou kisa pwoblèm sa e kòman n ap rezoud li, kilè pwojè ap. Donk fòk gen konstans jiskaske pèp la jwenn satisfaksyon. Donk depite a jwe yon gwo wòl nan sans sa. Donk e sèlman sa m ap di pou jodi a e konsènan enpòtans e wòl yon depite. Sa ke m ap di chak grenn moun ki pral vote an Ayiti, kèlkeswa eleksyon an pral fèt an desanm, kèlkeswa eleksyon an pral fèt yon lòt lè, se depi kounya pou n prepare nou, pou nou edike nou. E emisyon sa la, wi, emisyon sa la pou enstwi nou, pou ede nou nan eleksyon an menm, pou n konnen ke, wi, se pou nou veye sou moun nou pral pran pou prezidan. Nou pral pale w anpil detay sou tip de moun ki pou ke nou chwazi. Pa sèlman zanmi. Men nou, jodi a nou fikse sou depite. Nou pral pale sou senatè tou. lòt moun. Nou fikse sou depite paske depite a jwe yon wòl primòdyal pou zòn kote w ye a, pou ke w jwenn. Paske tout gouvènman toujou gen pwojè. Men èske zòn ou an jwenn? Donk depite a li jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan pou ke zòn pa w la jwenn. E pou l menm jwenn avan tout lòt zòn. Se sa k fè nou fè videyo sa. Ok? Donk, mwen ankouraje nou, tande byen, pou nou chwazi yon moun ki pou reprezante nou kòm depite, ki pou reprezante zòn nou kòm depite, moun sa dwe yon moun ki vrèman renmen zòn nan. Li dwe yon moun ki fòme. E si l gen fòmasyon nan dwa, sa bon nèt. Men sa pa sifi. Moun nan dwe konn pale. Li dwe konn defann enterè. Fòk li te konn fè djòb sa deja. Èske moun sa te konn pale pou zòn nan? Fòk se yon moun ki renmen zòn nan. Fòk se yon moun ke nou wè ki gen devouman pou nou menm. Donk, n ap vini avèk plis detay sou wòl depite a e nou kapab gen de deba. E nan pòs sa tou, si w gen de kesyon ke w vle poze, ou ka poze l. Sonje byen, m ap di w depite yon zòn ekstrèmman enpòtan. Pa al vote moun nan paske l se zanmi w sèlman. Pa al vote l paske l te ba w yon ti èd sèlman. Wi, sa yo enpòtan. Paske moun nan te fè yon ti pwojè nan zòn nan. Gen moun ki pral parèt yo fè, wi, yo enpòtan. Pa joure moun ki ba w èd. Moun nan depite, si w wè l vle fè bèl bagay, li prale pou depite, si w wè ke li vle ede w, pa gen pwoblèm nan sa. M pa di achte w non, pa kite moun achte w, men si moun nan vle fè bèl bagay, ou konprann, avan ke yo chwazi l kòm depite, pa gen pwoblèm nan sa. Men sa pa sifi.